M fini. M fini. M fini. A, men se kounye a yo bezwen jistis. C'est à ce moment-là que la famille PHTK, la famille Jovenel a besoin de la justice haïtienne. Qu'est-ce qu'il a fait? Li pa travay pou li menm. Li pa ankadre jij yo. Li pa fè anyen. Epi, mande jistis pou sa. Les avocats qui ont été assassinés, sa l fè pou Dorval? Si il avait travaillé pour que Mèt Dorval puisse trouver justice, là, en ce moment-là, m t ap kanpe dèyè do l. Men li pa fè anyen. Je vais vous dire une chose. Menm dwayen an, menm nenpòt ki komisè, gade, gwo komisè gouvènman la, yo te fizye la. Toudèman, kisa yo te fè pou komisè gouvènman an? Un commissaire gouvernement qui était en fonction, yo fizye l la. Sa te twouve anyen. Pa twouve anyen. Sa yo te fè pou li. Ok. Avan chanm lan. Men attendez, mais si w jounalis, il y a des questions qu'on ne devait pas poser. On la, passons. Ou pa ka ki sa chanjman, ki sa li te fè, ki sa li fè. Bon, di m yon bagay ke Joseph te fè pou lajistis ayisyèn. Qu'est-ce qu'il avait fait? Li pa fè anyen, epi ap mande lajistis. Se yon vagabon misye te ye, vagabon. Bon, se pou misye te leve, pou yo te manje l, ou pa wè, se la menm, sa se sa fanmi ki la ki la tiye. Se menm nèg yo ki tiye li, se menm nèg yo ki manje li. E menm nèg yo ki manje misye. Pa gen lòt moun ankò. E menm moun manje. Ou pa wè, les assassins sont au pouvoir. Se menm nèg yo ki manje, se yo ki o pouvwa ankò.